M kanpe la, m pa jwenn yon patnè menm, m kanpe nan baz e nèg yo konnen fò yo pase pou yo tcheke menm. Shit, m santi m raz menn. M ta bay blag vre, men m pa jwenn nèg ki bay blag non menn. Shit, fò m ta tann yon nèg wi. Enben m kanpe pou m wè, paske fò m jwenn yon nèg. Fò m tann yon nèg la wi menn. Shit. Oh, a gen la ti bèf. Poze tèt glas wi menn. Kòman sa ye menn? M pa menm la, m trankil menn. M ap gade aprè w. Aprè m nan kisa? Kisa m ap fè k bon? Oh, ou pa wè jan m ye menn. Monchè, w ap tchuip sou mwen, monchè. W toujou ap tchuip sou moun menn. Aprè sa ki. Men nèg la rete li fre kon kola 15, nèg la. Sa misye ap fè la menn? Ah, monchè, a pa bay konsa menn. Yo, yon bagay m sot wè la nèg. M tèlman sezi frè. Sa l ye la menn? Yo, ou pa konnen, pandan m ap mache menn. Epi m t ap pale avèk 3 moun sou WhatsApp menn. Epi pye m glise menn, m tonbe menn, telefòn nan tonbe. Ou pa konnen i gon machin ki soti kote i sot sa, i pase anwe, shh. Telefòn nan fè pousyè wi frè. Epi lè m gade 3 moun yo m t ap pale avèk, toule 3 mouri menn. Sa w di m la, monchè, sa pa anyen. Ou pa mande m koze menn. Se mwen k ap di w. Tann mwen di w, oh, ou a ka pi cho pase m menn. Se mwen k ap di w bagay la. Si m vle m ap di w, si m pa vle, m ap kite afè m, monchè. M ap tande w pale, monchè. Tande non menn. Monchè, ou konnen gwo moto m genyen an. Wè lè medam yo chita, yo pran ti bouda yo bay. Gwo moto kòs yo. Monchè, ou konnen lè m ap kondwi moto sa yo, m pa kondwi yo pou lopital. Se pou mòg tèt dwat. Monchè, pandan m ap moute mòn montay la. Monchè, pandan m ap moute, m vin ak yon bèl ti dam menn. Hey, manzè tèlman rèd menn. Sa i fè, sa i fè? Se yon bèy grav. M pran feeling nan gade manzè menn. M frape nan wòch. Pow! M tonbe, tèt mwen fann. M leve kanpe menn. Ou konnen tout wòch yo ki te la, tout leve kanpe bat bravo pop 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 paske m pa gen anyen menn. Hey! Woy!